Sacrifice de l'amour. Guys, nou vin prezante w bèl feyton sa a. Mèsi pou menas sa. Non! Se pa yon menas, men jis pran l kòm yon avètisman. Miou! Feyton sa disponib sou chanèl Waly Aktè TMK. Sa w oze fè la? Met men nan kòlèt mwen? Egzat! Mika, wè tonnè boule m baz. Wè jan m di w lan, kòb lan m pap pèdi. Ou tande? Nou menm nou pral. Se toujou menm nou menm nan. Team Ti Zanmi. Pase enjoy li! Sa di si wè si l pa ka aksepte tande w byen tou, desizyon final la, se just mete yon tèm nan relasyon an, dakò? Kòman sa baby? Wally! L'histoire poignante raconte la vie de Miu, une jeune fille de 16 ans confrontée à des difficultés depuis sa naissance. Privée de la reconnaissance de sa mère à cause d'une tragédie. Pouse! Madam, se pa rele pou rele, pouse! Pouse, pouse! Li prèske rive, madam! Miu abandonnée par son père, dépourvue de moyens. M pa di w pou bwè timoun ou an Neila. Koman pou m bwè l la bebe? Pandan li pa t mwen gentan gwo konsa. E mande m ap mande wi Neila, m pa gen kòb pou m okipe pitit nou. Ou konnen w t ap mande pou te fin mete l. L'histoire met en lumière la lutte de Miu pour une vie meilleure malgré les obstacles, tout en soulignant les injustices sociales. Poukisa w fè m sa, mesye Jeno? Paske m se yon òfelin nan. Hey, gade. Malè avè w si yon moun ta okouran de sa. E si toutfwa yon moun ta okouran de sa, se vi w ap mete an danje. Gade m! Menm lanmò ap twò piti pou ou. Mais son emploi ne l'amène pas vers un avenir prometteur. Elle endure des violences et des épreuves, se retrouvant sans abri. Mete w deyò! Oh madam, kisa m fè w? Mete w deyò! Malgré tout, Miu recherche le respect pour elle-même. Une vie de tourments. Men mwen madam. Sak genyen menm? Ou pa rekonèt mwen? M se kouzin Shelo. M soti Jeremi. Lwa nan bitasyon m voye m di w ke Shelo malad grav. Se akoz de ou. Si w pa degaje w pou jwenn tretman pou Shelo, gen yon seremoni ki pral fèt nan bitasyon an, se ou k ap pase. Kisa? Mwen k ap pase? Se yon nouvèl. Kòmsi se akoz de mwen Shelo malad la? Kòman sa mwen k ap pase a? M te voye Shelo al gwòs fanm pou mwen. Kounye a Shelo pran maladi l. Pou fi a sot jis Jeremi pou l vin ban m nouvèl. Kòman sa? M pa konprann sa fi a ap di m la. Mwen k ap pase. Kounye a e mwen ki met Shelo nan sa l ye a? Mwen k pou trete Shelo. Sa m konn nan bagay sa yo mezanmi? Sa m konn nan bagay sa yo? Kòmsi lè m konnen bagay yo ap amelyore mwen, se pi grav yo pi grav. M te nan lari a. M pap janm parèt engra pou m bliye on jou ke w te retire m. Sa w te fè pou mwen yo m pap janm bliye l. Men, m konnen ke m pa gen pyès fanmi. Sa pa vle di ke m bliye lavi a. M pa sanwont pou m di m pap tounen ladan l ankò. Men si se le ka, pou respè m ak diyite m, li pa enposib. Waly! Reflechi bon sang! Ou bliye tout bèl moman nou te konn pase nan lari ansanm? M te gentan pale avèk papa w, lesansyèl, orevwa. Sa w fè m konsa Waly? M te gentan ba ou l deja! Orevwa. Orevwa, Miyou. Chelo! Chelo, m bezwen w, Chelo. M bezwen m fè yon ti pale ansanm avè w, Chelo. Sa k pase, Rosna? Chelo, yè gon ti dam ki rele m nan telefòn. Li di m li se kouzin ou. Lwa nan bitasyon voye l vin di m ou malad se akoz de mwen. Pou m fè tout fason pou m geri w. Si m pa geri w, gon seremoni k pral fèt nan bitasyon lakay nou, se mwen k ap pase Chelo. Chelo, m pa konprann bagay sa Chelo. Talè Rosna, ou di yè gon ti dam ki rele w, Wi li di w se kouzin mwen. Wi. Men Rosna, ou konnen ke m pa gen fanmi isit lan. Tout fanmi m yo se Jeremi ke yo ye. Ah bon! Se Jeremi li di m li sòti wi Chelo. Ebyen se verite Chelo. Oh. Chelo, se verite wi. Epi Rosna, sa vle di, maladi sa, se ou menm ki ban mwen l? Wi e sa l di m, li di m e lwa nan bitasyon lakay li ki voye l vin di m sa Chelo. E nan ka sa Rosna, kisa w konte fè menm? Chelo, Chelo, si se konsa Chelo, m pap dakò pèdi lavi m non Chelo, m pap dakò Chelo. Men mwen menm tou Rosna fòk moun geri. M dakò Chelo, m dakò. Ou mèt pran tout sa w vle pou marye Chelo. Ou mèt marye, pa gen pwoblèm. Nan ka sa m pap dakò pèdi lavi m Chelo. M pap kapab. Chelo, pran tout sa w vle. Tout sa w vle pou marye. Ou mèt marye. Jis m vle m gen lavi pou m ap viv toujou Chelo. Rosna. Ke mwen renmen w anpil. E tout sa ki fèt se mwen menm ki fè yo. Men nan ka sa Rosna, si tout fwa mwen menm ansanm avè w pa ka kontinye, m pa ta vle se lavi pou ta pèdi. Alò se pa tout mwen menm ki m vle sa. Men olye pou ta mouri Rosna, prefere ke mwen menm mwen jwenn tretman. Wi Chelo, se sa m di w la wi Chelo. Degaje w pou jwenn tretman w Chelo. Se marye a pou marye ou mèt marye Chelo. Mwen menm, m ba w vag. Marye marye w Chelo, ban m lavi. Papa, papa m ap mande w gran sèvis papa. Silteplè, pale ak Waly pou mwen non. M renmen l anpil. M pa vle pèdi l. Ou renmen l anpil Miyou? Miyou, m te kwè w te di m ou pa t renmen Waly. M potko fin sur de santiman an, men kounya m reyalize ke m p ap ka viv san li. Ah bon? Ou reyalize ke ou p ap ka viv san li? Papa, silvouplè, pa refize m. M konnen w renmen sèl grenn pitit fi w lan anpil. E m p ap ka rann ou sèvis sa a non. Kòman sa papa w p ap ka rann mwen sèvis lan? W serye? Ban m di w yon bagay pitit fi m. Si w fè yon erè, se ou k pou korije l. Sèvis sa ke ou mande pou m rann ou an, mwen p ap kapab. Men papa, se sèl ou m genyen. Si m fè yon erè, ou kapab ede m korije l. Se poutèt sa mwen ke mwen mande w sèvis lan. Mwen p ap kapab. Fòk ou gen kran pou al devan Waly, pou di l tout bagay e pou mande l eskiz. Mezanmi papa. Tout sa ladann tou? Wi! Byen oke papa. Men li t ap ankò pi bon si e ou ki te pale avè l. Ou konnen ti zanmi kiyès li ye, li te ka plis tande w. Pitit fi m, rann ou. Sèvis sa, m p ap ka rann ou l. Dakò? Met fanm nan fanm ou, al mande misye eskiz. Madam Rosna. Madam Magali. Kòman w ye? M anfòm. E ou menm? M pa anfòm non, Madam Magali. Sa k pase? Madam Magali, m tèlman devèn. Menm lwa nan bitasyon Chelou kanpe kont mwen wi. Yo di si m pa bay vag, se mwen k ap pase nan plas Chelou a. Nan ka sa Madam Magali, m pa gen lechwa. M gen lè ap vin jwenn ou nan lari a wi. Petèt m a gon solisyon. Anmwey! E pa ri w ap ri Madanm Magali? Talè! Pa di m sa Chelo te di l t ap fè a, li fè l vre? Kisa l ye Madanm Magali? An w kwè nan bagay sa? Kisa Madanm Magali? Kòman si m kwè ladan l lan? Ou ta di l ke lwa nan bita. Non, ou konnen m pa moun Jeremi mwen menm. Alò, m pa konn kijan ke w ta fè sa. Men pou ta vin, pou ta rive sou li, pou ta di ke lwa nan bitasyon m ki fè m nan eta sa ke m ye la. Yo ban m obligasyon, yo ban m obligasyon pou m marye, si ke m pa marye m p ap rete. Kisa madanm Magali? Ah, m panse w te pi entèlijant pase sa wi. Ah, lè Chelo t ap planifye bagay la byen planifye avèk demwazèl lan. An l voye demwazèl la sou do pye w vre. Madam Magali, demwazèl la di m se Jeremi l soti wi, e m konnen tout fanmi Chelo e Jeremi yo ye wi. Jeremi? An bò lari an kounye a e Jeremi l ye? E pa vre tande madam Rosna. M wè Chelo ap planifye, byen planifye sa ansanm avèk yon demwazèl. M pa konnen, m pa konn demwazèl la. Yon demwazèl kout. Wi, li nwa. Wi, cheve l lòt. Madam Magali, mèsi anpil wi. Kounye a la, m pa rele Max ankò non. Paske la kounye a, m ap travay mwen. Sa k pase menm? Bagay yo vire nan men w? Humm? Alèz menn, kounye a e detektiv mwen ye papa. Oh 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 Manman kwè Depi kilè? Sa fè kèk tan mwen. E kounye a, lè w bezwen travay, w al pa tcheke m. Men ou fenk kouri epi w. Ou antre nan bagay sa ou pa di m anyen menn. Ou pa aprann bagay sa yo mwen. Ban m di w. Maestro, ou wè jan m sot di w lan la, m gon misyon la ke m pral fè pou ou. Men m konnen kòmsi ou toujou fè foto a men. Pa gen bagay m pa fè non. Alèz. E di m ap bezwen pou jere sa mwen menm. Sa k pase menm? Bon, ban m moutre w, ban m moutre w patnè a menm. Ban m di l la, ban m di l la, ban m di l la byen. Bon bagay, bon bagay m di m anyen. Ti patnè sa menm. Ou konn wè misye nan zòn nan? Bagay serye pou mwen menm. M panse l pap voye demwazèl la vre. Kounye a Chelo pran m pou makak. L ap kale fig met nan bouch mwen. Madam Magalie, mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm tande madam Rosa, jis jere sa ansanm avèk mari w. Si se pa t ou menm, m te fin pran wi. M pran nèt wi. M kwè nan tout sa l di m yo wi. Antouka, al jere sa m di w la oke. Dakò, pa gen pwoblèm. M ap gentan pase. Mafya sa. Yeah yeah. Ay ti vakabon wi menn. M konn wè misye. Misye konn ap siye machin nan lòt bò a, bò isi a la. Kounya la, sa m vle w fè mwen la, m vle w pou met kontwòl sou misye mwen. M vle pou gen kontwòl misye. Tout ti pakou l fè, sa vle di fò w gen kontwòl li, ou ban m tout enfòmasyon de li, tout done de li menm. Èske ou panse ke w ap ka jere? Yow, se yon bagay m pa renmen lè w ap di mwen si m ap ka jere. Mwen pa di mwen, si m gade, se travay yo ban m. Sa vle di la si m ba w jere l, fòk ou ka jere l byen baz. Lage sa nan pa men mwen. Ebyen ok, m ap met nan men w tou papa. M pa tap janm fè l gratis non. Oh! Menm se patnè m wi, m pa tap fè l gratis non men. Antouka frè, wè la. Kilè w bezwen sa menm? Kilè w bezwen? Di m kilè w bezwen, m ap jere tout bagay. Depi jodi an la brother, se tou met kontwòl sou misye, tou jere tout bagay menm. Sa di, jan m di w lan, tout kote l fè, se ban m tout enfòmasyon de li. Mwen pa cho non. Ou ban m foto l ap rèd rèd. E ou ban m son, rèd rèd. Sa di, tout ti bagay nèt, se ban mwen yo. M konte sou ou papa. Pa cho. Epi, lè bwès la fèt, m ap jere w de pye bravo. Yo, m pa fè pri avè w non papa. Ah, de pye bravo, m pa fè pri avè w. Ban m di w. M tou mete w klè. Yo ban m 5 pye bravo. Sa di lè w gen de pye bravo ladan. Si w fè yon erè, se wout pou korije l. Sèvis sa ke ou mande pou m rann ou an, mwen pap kapab. Moun yo di yo renmen, men lanmou pa konnen. Y ap bay tèt yo manti. Wale, kijan w ye? So, mwen vrèman dezole pou tout sa k te pase yo. M espere w konprann mwen. Mwen pa chwazi rele w paske m konnen w pap pran apèl mwen. Se poutèt sa ke mwen voye voice lan ba ou. M ap mande w yon dènyè chans. Jis yon dènyè. Mwen gen yon bagay ki trè enpòtan pou m di w. Donk, m pral deplase kounya. M pral lakay ou an. M ta renmen w rive kote m. Silteplè. Bonswa. Bonswa Wally. Anmwey. Wally, mwen vrèman dezole. Mwen konsyan ke m pa t dwe aji konsa avè w. Men, mwen vle tande, mwen vle w tande sa m pral di w la. E kisa? Se jalouzi ki te pouse m aji konsa, Wally. Jalouzi? Yon jalouzi ki rive nan nivo sa? An? Yon jalouzi ki fè menm respè w pa ka gen pou mwen kounya? Wally, mwen respekte w. Se ou k pran sa mal. Jan ke moun yo konn di an, la jalousie rend l'homme méchant. Men, mwen vle w padone m pou sa. Mwen pwomèt ou ke mwen p ap refè erè sa ankò. Ok. Rezon plis ki pouse m aji konsa. Wally, mwen renmen w. Kisa? Ou renmen m? Yes Wally, mwen renmen w. E ceci, depi lè n te nan lari an, depi premye rankont nou, lè ke mwen te chita atè an, mwen t ap fè yon ti kabicha, ou te parèt bò kote m nan. Mwen te santi yon sansasyon etranj, men mwen pa t janm panse ke si se yon lanmou vrèman ki t ap degaje nan kè m pou ou. Se kounya m rann kont de sa Wally. Seryezman, mwen renmen w ak tout kè m. Waw! Men pwoblèm ki pase Miyou. M dakò ke w renmen m, men poukisa w te oblije pran tout tan sa pou w te di m sa? Mwen menm tou, mwen renmen w. Men, a chak moman ke m ale pou m di w sa, toujou gon gon bagay ki travèse ki pèmèt ke m pa kapab. Sitou lè m te nan lari a, m pa t vle pou m di w sa pou tout sa w te t ap mennen kòm lit yo, pou te jwenn feblès ladan l. E se si lè w vin resi tou jwenn papa w, m te m te m te vle di w sa men m pa t vle paske w te vin gen mwayen donk pou w pran sa mal e se si pou èd ke w te akòde avè m yo pou te lèse tonbe tout. Se rezon sa k fè m pa t janm di w sa. M pa t ka di w sa tou ale. Mwen te pè. Mwen pa t vle w pran sa mal. Mal nan ki sans? Mwen pa t vle amitye nou an kraze. Men, mwen reyalize ke Se tèt mwen m ap fè mal. Se lanmou nou m ap fè mal. Se sa k fè m deside avè w sa jodi a, Wally. Ok. M p ap ka viv san ou. Men, m poko konn kijan w ap pran sa tou. Paske m ap pote yon bebe ki pa pa w. Yo. Nenpòt desizyon w pran, m ap konprann. E w ap gen rezon. Tande, m vle w konprann sa. Se pa pote yon timoun ki pwoblèm nan. Ok. Nenpòt fi te kapab gon timoun, ou di mwens ke ansent, epi li renmen yon moun. Depi moun nan renmen l, pa gen anyen k ap parèt kòm pwoblèm. Tout bagay la sipoze lanmou davan. M panse ke. Ok. Mwen poze tèt mwen kesyon, aksepte relasyon an, èske sa pa pral yon pwoblèm pi devan? Èske papi w ap dakò? Si se pou papi, ou pa bezwen pè anyen. E kòman sa? M ap di w sa. Sensèman, li te mande pou m ansanm avè w. Men, m pa t vrèman fin si de santiman an. M te panse ke petèt se yon kou foud. Epi mwen te di l ke m poko, m pa bezwen moun nan vi m. Jis m ap viv a pitit mwen. Donk li t ap atann sa de mwen. Ok. M panse l ap trè kontan pou chwa a. Paske l vote w. Men tou senpleman m pa vle Gèt. Pou pi devan m jwenn plis pwoblèm ke sa yo. M pa ta renmen fin gen relasyon an tou pou m wè yon jou ou just vire kite m, ou lage m. M pa ta vle sa. Wale, pa bliye pwomès nou youn te fè lòt depi lè n te nan lari an. Donk, pwomès yo te toujou respekte. M pa kwè ke kounye an pandan ke nou nan faz ki pi seryez lan, se lè sa m ta vire do ba ou. Non, sa p ap janm rive. M konprann. Paske lanmou pi fò ke tou. Depi ke ou renmen m, mwen renmen w, nou mete tèt nou ansanm, anyen ni pèsonn p ap ka separe nou. Lanmou gen tout sa ladan l. Wi, n ap jwenn difikilte, n ap jwenn obstak, men nou sipoze soude a jamè. Ok Miyou, m kapab di w pou lanmou ke m gen pou ou e pou lanmou ke w gen pou mwen tou, depi jodi a, m remèt kè m avè w. Majò, prezans mwen la jodi an pou m remèsye w pou sa ke w fè pou mwen an. Majò, tout bagay byen pase jan ke m te bezwen l lan. M pa gen mo non Majò pou m ta remèsye w. Franchman, Majò, m kontan anpil. Mèsi anpil doudou. Mèsi cheri kè. Di m non, konbyen kòb pou m ta ba w pou sa? Chelo, m kontan anpil wi tout bagay pase trè byen. Epi tou Chelo, nou te nan menm lekòl. Wi. Ou konnen m pa t ap janm pran kòb lanmou pou bagay sa. Non, depi lontan se bon moun ou ye. Paske m chonje pafwa m konn pa gen kòb nan lekòl la, se ou menm ki konn ede m. Mwen depi lontan se bon moun ou ye. Rete moun ou ye a cheri. E nenpòt sèvis ou bezwen nan menm m ap rann ou, ou pa bezwen menm peye m menm. Non, pa fatige w. Paske sa k pi enpòtan ou fè l pou mwen deja. Yon moun ki rann ou yon sèvis, ou pa sipoze itilize l tout tan. Kounya, fwa sa a se pa m li ye. Si ke w bezwen yon sèvis, mwen menm mwen la pou ou pou m ede w. Men ok Chelo, m kontan anpil anpil wi. Mwen menm tou cheri m kontan. Paske m ap soufri twò lontan ansanm avèk maladi sa. E jan ke l pale la, humm, tout bagay byen pase. Li menm di m, li ban m obligasyon kounye a pou m marye. Ebyen, m te gen rezon fè travay la pou ou. Monchè, Marjorie, se mwen menm pou ki di w kijan ke m kontan. Bon, talè a nan mache vin la, paske bagay sa m te ka di w se klòch yo ye. Yo frape ansanm Marjorie, tèlman m kontan m pa santi l fè m mal. A ou pa bezwen di m. Oh! Mèsi anpil cheri a. M pap rete non paske konnen nèg pa ka kanpe twòp. Konn kijan bagay yo ye deja. Enben ok. Ale. Mèsi anpil Marjorie. Ke Bondye beni w. Ok cheri. Ke w rete moun ou ye a Marjorie. Ok cheri, mèsi. Dakò. Mèsi Wally. T'inquiète pas. M pwomèt ou ke ou pap desu. Mwen menm tou. M pwomèt ou tou, m pap janm fè w pèt. E m ap pran swen w toutan ke m kapab, pwoteje w depi lè kòmansman jiskaske nou fini. Mèsi bokou. E bebe sa a, m cheri l. Menm si se pa mwen ki te mete l, men m vle papa l. Je t'aime, Wally. Je t'aime aussi. Atann, bon bagay pou ou. C'est quoi? Fèmen zye w. Fè vit. Ah! Sois patient. Ouvè l. So, m toujou tande ke se gason ki bay fi flè. Poutan se pa sa vrèman. Ou fè la diferans lan. Yeah. Lanmou nou an dwe diferan. Ok? Nou youn sipoze aji an gentleman. Ah, mèsi. E sa vrèman fè m plezi. E panse sa ap rete kòm senbòl la. Chak fwa m gade l, m ap sonje jou sa. Sa se kè nou. Sa se lanmou nou. Sèl diferans, pa m lan pi gwo e se si pa w la pi piti. M pa dakò. Pa m nan pi gwo, pa w lan pi piti. Pa w la pa ka pi piti. Paske lanmou gwo, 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 gwo. Ok. Laisse tomber. Mèsi anfen. Ah. M kontan. M santi ke jodi a se youn nan pi bèl jou ke m pase nan vi m. Sensèman. Miw! Sa w genyen manman? Ban m di w. Kot tout moun tande a? E pa la w tande? Di m byen. M pa t di w depi se pa nèg ki vyole w la, ou pa gen dwa pran lòt moun? Pitit mwen p ap pase de nèg? Manman, kilè w ap kite dèyè m an repo, hein?